Fidèl ATP Prod yo, kòman nou ye? M espere tout moun anfòm. Pou moun k ap di Fadèji mouri, ATP Prod kraze, non. Ki mesaj m pot pou nou? Pa bliye ke m te di nou lòt semèn k ap vini nou pral jwenn la trahison de ma sœur la. Men, avan trahison de ma sœur la, sa n panse si m ta lage Brakaj? Se yon trè bèl mini seri ki gentan fin choute, ki ap disponib trè byento sou chanèl ATP a. Ou menm ki pa ta renmen rate yon epizòd, An, avan tou, talè, talè, m manke di yon bagay. Loko! Se gade, gade, m tap manke di. A pale la. A fanatik yo, papa. A wont. Bonswa tout fanatik. Loko, sa w panse si n ta lage yon mini seri? De mini seri an, n ap pale la menm. Oh, enben fan yo, al gade. Nou pa t mouri non. Nou retounen sou nou an bèt. Enben, fanatik yo, kisa l ye? Brakaj wi. Ou menm ki poko abòne, like, pataje. Pou pa bliye kite kòmantè paw non. Avan w jwenn trahison de ma sœur la, se yon trè bèl feyton li ye. Wap jwenn brakaj. Gwo dil ap fèt, gwo bagay, kokayin, bagay sa. E, apre sa kite yo brake l. Yo pa ka. Talè m brake w la. Pa vre, poko fache. Ah, ok, wè. Poko, poko. Banm di w. Fanatik yo, wè nou menm k ap sipòte m, m konnen nou gen kè nan men. Pa bliye like, pataje, abòne. Epi tou kite kòmantè pa nou. So, si w renmen travay la, kontinye fè l. Se aktè pa w la, Fadè G is the best, reyalizatè pa w la. Pa bliye te Loko k t avè w la. Ba!